we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Hey, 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 hello, hello, kòman nou ye la? Jodi a la, mwen pote yon bon ti tretman pou nou pou cheve nou. Sa n ap gade la, se lalwa, ok? E sa se clove, clove ki se jiwòf, ok? Sa se dlo peppermint, ok? Peppermint, sa se dlo an. Epi sa se almond, sa se dlo zanmann, zanmann, ok? Nou tout konn zanmann, so sa se dlo zanmann. E nou konnen deja ke tout sa nou manje li bon pou cheve a, ok? So jodi a mwen pote ti tretman sa pou nou, pou nou fè li epi n ap ban m rezilta, ok? So sa se konsa, jan nou wè m ap fè demonstrasyon an, se konsa nou menm pou nou fè l pou tèt nou, ok? Si w gen cheve natirèl, ou ka fè li 2 fwa, 2 fwa pa mwa. Men si w pa gen cheve natirèl tou, chak semèn ou lave cheve w, si se pèmanant ou mete, ou ka fè li. Li trè fasil, li sèlman pran yon 5 minit, ou konprann? So, li pa menm pran tout sa. So, li trè fasil. So, n ap kòmanse l ansanm. N ap kòmanse tretman ansanm. So, m fenk dekouvri tretman sa. N ap kòmanse li ansanm, epi n ap fini l ansanm, pou nou wè nan 2 mwa, pou nou wè kòman cheve nou ap rive. Nan moman la, m pa gen anyen nan cheve m, m pa gen anyen nan cheve m, mwen sèlman ap fokis pou m mete tretman, ok? Pou m mete tretman nan cheve m, m ap mix jiwòf, ok? Lalwa, peppermint lan, almond lan, mwen mix tout ansanm, ok? So, se yon ti bagay ki trè fasil, se ki plis, plis, plis ke fasil, ok? Jan n ap gade a la. So, nou pa prese mete anpil peppermint paske l ap yon ti jan fò, ok? Remember, pa mete anpil, mete plis almond water a nan li. Ok, so mwen menm fè yon ti pase, mwen mete anpil, men nou menm, nou pa bezwen mete anpil, epi make sure ke nou byen mikse l. Nou byen, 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 byen mikse l. Nou pran kiyè, nou pran kiyè, nou tankou se yon bat, nou bat li. Nou tout ki la, nou konn bat ze. Ok, so all you have to do is mix it together, the clove, the peppermint, the almond, and then you just mix it for your hair. It's really, really good for hair growth. Okay, if your hair is natural, you can do this twice a month. But if your hair got perm relaxer, you can do this once a week. Okay, it's really, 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 really good for hair growth. Okay, so this is me now. I will apply it to my hair, okay? So, sa se konsa pou nou ranpli nan cheve nou. Mwen, m pa t pran tan pou m te separe. Se konsa pou nou mete l nan cheve nou, ok? Mes amours, se konsa pou nou mete l nan cheve nou. M pa t pran tan pou m te separe mwen menm. M sèlman separe avèk men m. Ok? So, nou menm pran san nou, pran tan nou, pran ti peny, separe un par un, ok, pou nou ka mete l pou l ka byen rantre nan tèt la, paske tout sa m ap fè la, se yon demonstrasyon m ap montre nou, m ap sèlman montre nou kòman pou nou fè l. Nou sipoze kite cheve nou konsa, cheve nou sipoze rete, kòmsi cheve nou sipoze gen anpil. Depi la menm nou fin mete l nan cheve nou, nou eseye, nou al eseye ranmase yo, n ap gentan santi cheve a transfòme, guys, ok? Mwen itilize chasè, mwen itilize de chasè m mare tèt mwen, and then m mete yon kap. Men si w pa vle tou, ou gon kap, ou gon yon kapichon, ou ka itilize li, ok, ou ka mete li nan tèt la. Men kapichon an tèlman renmen kouri, so m te plis asire m avèk chasè a pou m te mare tèt mwen, m byen mare tèt mwen, epi lè m fini m mete yon kap, yon wig cap yo nan cheve m pou l ka byen bon. Ou wè sa la? You can do this overnight. You can do this overnight, guys. So, and then tomorrow, when you will wash your hair, you will see the result. It's really, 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 really good. Okay, so as you can see, I'm already washed my hair, and then I'm trying to put some water now. My hair is natural, like almost natural. So the bottom is natural, okay? So, anba vrèman gen anpil repous, men mwen menm ki pa janm lave cheve m pou m pa mete woulo, so m eseye mete woulo kanmenm, ok? Men anba vrèman rèd, men sa pa anyen, sa pa anyen. Sa pa anyen, dayè se mwen menm k ap fè l, m pa al nan studio, this, that, so m te eseye mete sa nan cheve mwen, ok. Kounye a la gade la, nou ka wè la, m fin mete woulo ti cheri mwen, m fin mete woulo yo nan cheve mwen, epi m ap tann lè a pou m ka retire yo, pou yo ka fini, ok. Remember, si w natirèl, fè sa 2 fwa pa mwa, nou bezwen rezilta, nou bezwen pou cheve nou vini, nou bezwen pou cheve nou sispann kase, ok. So, after 5 hours, apre 5 è de tan, apre 5 è de tan, mwen m k ap retire woulo yo byen prese la, byen rapid, ok? M ap kouri retire woulo la epi pou m ka gade kòman sa ye, ok? Remember m te di nou ke Ok, so la kounye a, m fin retire woulo yo, ok? M ap sèlman montre nou po tèt mwen. Nou wè po tèt la. Pou nou wè, pou nou wè si nou wè anyen ki rete nan po cheve a. Nou wè po tèt la, po tèt la pa gen anyen. Alright, so gade nan po cheve a. Po tèt la pa gen anyen. Gade nan po tèt la pou nou wè si nou wè si gen. Ok, it doesn't stay on the hair. Si gen yon bagay ki rete nan po tèt la. The treatment is, the treatment not staying after you finish to wash your hair, it's not staying. Se pa po tèt la pou nou ka wè. Nou wè po tèt la. Èske nou wè? So, sa vle di lè w pa tretman pa gen anyen ki rete, ok? Nou pa bezwen pè. Nou mèt fè l pou cheve nou, l ap trè trè bon pou cheve nou, ok, mes amours, mes bébés. Ok, jan nou wè po tèt mwen an pa gen anyen ki rete nan po tèt mwen, epi sa m fini aprè, lè m fini tout tan, chak lè mwen fin lave cheve m, oubyen ou di mwen si m ta mete woulo, menm si cheve m gen anpil repous, m toujou mete woulo nan yo, so sa m fè lè m fini, m itilize ti lwil mwen an, ok, sa se lwil mwen an, m itilize li, m pase nan po, m pase li nan tout po tèt mwen. M pase li nan tout po tèt mwen. So li vrèman fè cheve a byen, ok. So lwil mwen an. Lwil sa se mwen menm ki fè. Epi san tande a ti cheri. Mèt kòmanse rale cheve a. Depi sòti jodi a rive demen. Ok. Mèt kòmanse rale cheve a. Men cheve a p ap janm sòti. Tankou p ap gon gran kantite ki sòti. P ap gon gran kantite ki sòti nan peny lan. Ok. Thank you guys for watching. Bye bye.